Li pa pase, non, non. Chers frères et sœurs bien-aimés en Jésus-Christ, la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Non pa mwen se Pastè Mané Mériné, mwen salye w deja nan non Senyè Jezikri ki gen tout pouvwa a, e m ap di w byenveni nan emisyon nou pou jodi a ki gen kòm tit li Poukisa ou pè? Jezi kapab chanje sikonstans yo. Ou pa kwè sa? Amèn. Jezi kapab chanje sikonstans yo. Pa gen okenn sikonstans Jezi pa ka chanje. Pa gen anyen l pa kapab chanje. Menm kan ou wè lavi ap tounen mal pou ou, Jezi ka chanje l an byen. Jezi ka vire bagay yo. Paske Bondye gen pouvwa sou tout sa ki egziste. Ni nan syèl la, ni sou latè, ni anba latè. Jezi ka chanje tout sikonstans, kèlkelanswa kote bagay sa a ye. Nan Mak 4, vèsè 35 a 41, nou wè Mak rakonte nou yon istwa ke Jezi te ap anseye disip yo avèk yon foul moun ki te la. Li t ap pale an parabòl. Gen kote li eksplike yo kisa parabòl sa yo vle di. Gen kote li sèlman nik ap pale yo an parabòl, men bagay ki an rapò avèk le wayòm de Dye, bagay ki gen rapò avèk wayòm syèl la. Rive nan fen jounen an, ebyen, Jezi voye moun yo al lakay yo, e li di disip yo, An nou travèse lòt bò lanmè a. Jezi monte yon ti bato, yon ti bak avèk mesye yo, yo ap travèse lanmè a. Men, sa k vin rive pandan y ap travèse, Jezi kouche, dòmi pran l, l ap dòmi. Epi, yon van vin leve, yon tanpèt vin leve, yon gwo van kòmanse sakaje ti bato a, kòmanse sakaje lanmè a, voye dlo anndan bato a. Monchè, mesye yo gade, yo wè sanble vi yo an danje. Paske yo te la avèk Jezi, Jezi te la avèk yo, t ap pale byen pwòp talè a. Bon, men dòmi pran Jezi, e men bato a an peril, donk sanble yo pral peri. Men lè nou li nan Sòm 50, vèsè 15, pawòl Bondye di, Envoke l nan jou detrès yo, epi l va delivre nou. Disip yo panike, yo te vrèman panike, paske yo wè, monchè, yo pral peri. Enben, poukisa jodi a, mwen menm avèk ou, nou vrèman twouble lè sikonstans lavi a vini? Bon, premyè rezon se lòm ke nou ye, pafwa nou ap mache avèk Jezi se vre, men nou manke konn Jezi. Pafwa nou pa konnen Bondye nou an n ap sèvi a. Si nou te konnen Bondye n ap sèvi a, nou t ap fè l plis konfyans toujou. Poukisa w pa fè Bondye konfyans byeneme nan moman difisil ke w ap travèse? Se fè Jezi konfyans. Nou chante yon kantik ki di, Jésus est au milieu de nous, son regard s'abaisse sur nous. Ebyen, si Jezi pami nou, paske nou konnen li omnisyan, li omniprezan, li tout kote, ebyen, si l pami nou, e si rega l ap gade nou, si l ap veye nou, ebyen, lè nou gen pwoblèm, se pa anyen pou nou fè, se depoze pwoblèm yo nan pye l, se rele l. Nou wè David kòm etan wa, lè l nan detrès, li te konn rele Letènèl. David di nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alò, se pa t sou bò mòn yo li konnen bò montay yo vrèman li konnen sekou l ap sòti, men li konnen sekou l ap sòti, kòm li byen di, bò kot Letènèl ki fè syèl la avèk tè a. Paske sonje tanp la se sou montay la l te ye. Lè l santi l nan detrès, ebyen l leve je l anlè bò montay la ki gen tanp la, paske l konnen laprezans de Dye li te reye nan tanp la, enben li konnen sekou l p ap soti lòt kote, sekou l ap soti bò kot Bondye ki fè syèl la avèk tè a, byeneme. Byeneme, ki moun ki gen peyi? Pa gen moun ki gen anyen sou latè. Pa gen moun ki gen peyi. Bon, m kapab konprann ou nan yon peyi petèt kote w ap tande m ki pa peyi w, Menm mwen menm kote m ap pale la, se pa la m te fèt. Sètadi, se sa k fè m di, se pa peyi m ke l ye. Men, m pa ka panike pou sa moun ap di de peyi. Paske nan Sòm 24, Letènèl di nan pawòl li, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Donk sa fè m konprann ke tè a, ansanm ak tout sa ki ladan, se pou Bondye yo ye. Donk se Bondye ki genyen tout bagay. Se li ki mèt tè a, se li ki mèt syèl la, paske se li ki te kreye yo. Ebyen, poukisa nou pè? Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen gen okenn krent, paske Bondye nou an ap veye nou, e Bondye ka chanje sikonstans yo pou nou. Lè l chanje sikonstans yo, l ap toujou chanje yo an favè nou. Li p ap janm chanje sikonstans yo pou se mal li fè nou. Non. Si ou wè yon bagay chanje, ou wè yon bagay sa li vini mal pou ou, konnen Bondye li gen yon plan dèyè l ke ou menm ou pa konnen. Konnen gen yon wout l ap pase avè w, ou wè wout la difisil, enben, li gen yon lòt kote l pral avèk ou k ap pi fasil pou ou. Nou sonje istwa Aman. Madoche te nan peyi moun yo. Aman leve nan kò Madoche paske Madoche pa bese tèt devan l, paske Madoche pa vle salye l. Ebyen, Aman te menm gentan plante yon poto pou l tiye Madoche. Ebyen, lè Madoche vin konnen bagay la, l ale kote rèn Estè, li mande rèn nan pou al kote wa a, monchè, pou fè yon bagay pou nou. E kisa Estè te mande? Estè te mande yo pou yo te fè jèn, pou yo t al jene, priye Bondye yo a, paske Bondye yo a kapab delivre yo. E finalman, Bondye te fè poto sa a Aman te plante pou l te tiye Madoche a, ebyen se Aman ki tann, ki te pann, padon, nan poto a. Bon, nou pa mande pou Bondye pann moun nan poto, pou Bondye tiye moun. Sa se pa devwa pa nou. Men Bondye, lè l ap delivre nou, se li k konnen kisa l ap fè, se li k dwe konnen kijan l ap pase avèk nou. Nou menm, yon sèl bagay nou dwe tann nan men Bondye, delivrans, paske nou konnen l ka delivre nou. Nou sonje Golyat. Golyat chak jou ap ensilte lame de Letènèl. L ap pa, la chak maten l parèt li di nèg yo pa gen youn ki ka batay avèk li. Pa gen youn ki ka prezante devan l. Ebyen Bondye te sèvi avèk David, le petit David. Goliath te byen ame, rad de gè l sou li, David menm sèlman a ti rad li sou li, ti pantalon l, chemiz li sou li. Epi David te gen yon ti flonn nan men l, avèk yon ti wòch sèlman. David te ranpòte laviktwa, li te blayi Golyat atè. Mwen menm m pa di w a yon wòch ou pral blayi moun atè, ni m pa mande w pou al blayi moun atè, yon sèl bagay mwen mande w, mwen di w pou w pa pè, fè Bondye konfyans, Bondye ki vivan an, Bondye ki mèt ou a, li kapab delivre w byenneme. Pafwa, nou manke konnen moun n ap sèvi a. Bondye n ap sèvi a, nou manke konnen l, nou manke konprann li. Si n te konprann li, donk bagay yo t ap pli alèz nan men nou, chaj yo t ap pli lejè nan men nou. Nan vèsè 41 nan Mak 4, vèsè 41, ou pral konprann ke disip yo te avèk Jezi, se vre, men yo te manke konn Mèt la. Paske lè Jezi kalme tanpèt la, Disip yo di, men kiyès moun sa a ye, kiyès moun nonm sa a ye, pou l gen pouvwa, pouvwa pou l kalme van, pou menm lanmè tande l? Alò, ou wè yo te la avèk Jezi, se vre, men yo te manke konnen Jezi y ap sèvi a, byenneme. Donk, mwen menm avèk ou, se kesyon sa a mwen ta vle poze w maten an. Poukisa ou pè konsa? Ou pa bezwen pè zanmi, paske Bondye nou an se yon Bondye vivan li ye. Bondye nou an, li kapab delivre nou, li kapab delivre w. Poukisa nou pè konsa? Nou pa bezwen twò pè. An nou fè Bondye konfyans. An nou lage chaj yo ba li. Dayè Bondye renmen sa. Li kontan lè nou lage tout espwa nou sou li, lè nou kwè ke se sèl li menm ki kapab delivre nou chèzami. Se sèlman fè Bondye konfyans. Depi nou fè l konfyans, li fidèl e jis pou l kapab delivre nou. Pa tann se lè ou fin delivre pou di Bondye mèsi. An w ap tann se lè ou fin delivre pou di Bondye mèsi? Non. Kòmanse di Bondye mèsi, menm pandan w ap priye l pou l delivre w, chèzami. Pandan w ap tann repons nan men l, kontinye di l mèsi. Di l mèsi pou maladi w, paske l ap geri w. Di l mèsi paske l konnen li kapab ba w papye nan peyi moun yo. Di Bondye mèsi, li kapab delivre w ekonomikman. Di Bondye mèsi, li kapab delivre w nan lanmò. Di Bondye mèsi, li kapab delivre w nan tout sa ki difisil pou ou. Se devwa mwen menm avèk ou, se di Bondye mèsi. Nou dwe konnen zanmi nou an byen. Disip yo te manke konn Jezi. Paske yo avèk Jezi, men yo sanse, yo prèske pa t konnen. A, monchè, van sa a, Jezi ka kalme li, kite m sèlman rele l. Alò, bon, byenke yo te rele Jezi, men ou wè se repwòch y ap fè Jezi. Kijan ou fè, ou kouche w ap dòmi, ou wè nou pral peri, ou genlè pa gen sousi de nou menm. Ou konprann? Se okontrè, se pou yo ta di, mèt, men van prèske chavire lamè a, chavire bato a, men lamè a debòde, tanpri, ede nou, sove nou. Hein? Men ou wè se konplenn y ap konplenn. Ebyen, chèzami, nou bezwen byen konnen Bondye n ap sèvi a, Jezi nou an, nou bezwen byen konnen li, li kapab delivre nou nan tout bagay. Jodi a, m ap mande w pou fè Bondye konfyans, konnen ke Bondye kapab delivre ou, konnen li la o sèvis de ou menm, yon sèl bagay l ap tann ou pou rele li. Nan jou detrès yo, pou w fè l konnen kisa w ap pase, epi l ap delivre ou. Poukisa ou pè konsa a? Hum? Jezi kapab chanje sikonstans yo, chèzami. Wi, Jezi kapab chanje sikonstans yo. Ou pa bezwen pè. Se Mak 4, vèsè 35 a 41 ki di nou bagay sa a. Jezi ka chanje sikonstans yo. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen twò pè. Hein? Poukisa nou pè konsa a? Fè Jezi konfyans byeneme, li va delivre nou, li va ede nou. Mwen swete w bon kouraj dan le Senyè, mwen swete w konnen ke Jezi kapab kontinye ede w. Li la, disponib, li bezwen sèlman pou w rele l, pou w fè l konfyans, rele l, rakonte l kisa w gen bezwen, e li menm l ap delivre w. Ke Bondye beni w.